Gen yon sipriz m pral montre nou talè la, paske nou sonje yon lè m t ap montre nou yon jaden, yon jaden ki se yon jaden yanm. Mwen te di nou, nou te gen tout. Kounye a la, nou te gen, mwen te gen yon lè pou m te montre nou, paske lè jaden an potko fin pouse. Alò, nou te plante yanm nan, paske se minisèt nou te fè. Jan w te wè nou te fouye twou an, ti bout yanm yo nou t ap mete, nou t ap mete pou nou te mete yo, pou yo kapab pouse a, ebyen, jodi a m pral montre ou, m pral montre ou jaden an menm. Paske nou plante yanm nan apa tou. Nou menm, nou pa plante yanm nan menm kote avèk mayi, ni avèk pwa, men nou plante l separeman. Nou plante l sèlman avèk yon bagay yo rele malanga. Nou plante l. Ebyen, si w ap fè yon koudèy pandan m ap mache la, w ap gade, w ap wè yon bann pikèt kanpe. Yon bann pikèt kanpe, e ou wè pikèt sa ki devan w nan la, pikèt la ki devan w nan la, m ap avanse pou ou pou m montre w. Men, sa se twou yanm nan. Sa se yanm nan, sa se bit yanm nan, ki, alò li pouse, li monte sou pikèt sa, paske nou ba l pikèt. E poukisa nou ba l pikèt la, m pou m konnen w pral fouye chèche. Poukisa yo bay pikèt la? Ebyen, ou wè rasin yanm nan, e pa rasin nan non, kòd yanm nan. Kòd yanm nan, se li menm ki pèmèt li, paske granmoun yo di m konsa, se kòd yanm nan ki ba l fòs pou l kapab gwosi, pou l ka fè yanm nan tij, yanm nan, rasin yanm nan, pou l kapab byen gwosi. Ou pa ka kite kòd la atè. Men sa ki kòd yanm nan. Men sa ki kòd yanm nan. Men tout pati ki, men pati ki kòd yanm nan. Se li menm ki koulise, ki moute sou bwa a. Ou wè li, se li menm nou pa ka kite atè pou li pa boule. Kòmsi lè fini tou, lè w ap mache nan yanm nan, pou w pa pile l. Sa ap anpeche yanm nan gwosi, sa ap anpeche yanm nan devlope. Ebyen gade, w ap gade pou nou wè, men, nou wè? Tout pikèt sa yo ki kanpe la, si w ap gade byen, w ap wè yo gon kòd yanm ki kanpe sou yo. La, mwen menm, mwen kanpe anwo, mwen kanpe jis anwo, w ap gade men jis bò fon anba a. Ou pa wè jaden an, li rive jis anba. Ebyen, si w ap konstate, w ap gade ladann tou, nan jaden an, w ap wè gen de fèy. De fèy, gen de fèy bagay ki laj ladan l, anbyen, se li menm nou rele malanga a. Nou plante l avèk malanga tou. M ap fè zoom pou ou sou malanga a pou wè. Wè pye malanga a, men li. Gen plizyè pye malanga. W ap wè lè w ap gade byen, w ap gade pou wè, w ap wè pye malanga yo tou, w ap wè yanm nan, kòd yanm nan. Tout ladan l. Tout sou bwa a. Ebyen, e jaden an gen pou l pi bèl, wi. Li gen pou l pi bèl. Paske nou pran, nou poko, nou pran ti poz la, lapli a pran poz, nou, lè lapli a kòmanse tonbe sou yanm nan la, monchè, ou pral kontan wè jaden an. M p ap ka mache ladan l, m p ap ka mache ladan l konsa paske kòd yanm yo, youn pral rankontre ansanm avèk lòt, e yo pral fè kòmsi se yon kay, yo pral fè kòmsi se yon tonèl, m p ap ka mache anba l fasil konsa, m ap gen difikilte, se kanpe m ap kanpe yon kote lwen, epi mwen fè yon zoom pou m ka fè w wè jaden an. Ebyen, youn di lòt, e pakou sa w wè la, li trè difisil, wi. Li pa fasil. Pou nou rive nan stad, pou rive nan stad sa la, pou wè, pou plante pikèt lan, yanm nan. Paske ou gen anpil etap pou boule avan w rive la. Men travay la, malgre l pa fasil, men nou konnen ke gen yon otè ki di ke à cœur vaillant, rien n'est impossible. Depi w deside, pa gen anyen ou pa ka fè, ou pa ka pa fè, ou pa ka fè alò, pa gen ankenn obstak ke ou pa ka kraze devan w, depi w deside. Ebyen, zanmi Jaden Karamèl yo, aprè midi an, mwen pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa dekouraje, e chak fwa ke ou menm ou wè ou kapab share li, ou kapab like li, epi yon lòt moun wè l, e ou ede nou vann sa ki Ayiti an. Petèt gen moun ki di latè pa bay, vrèman. Latè pa bay. Si ou pa plante, si ou pa bay tè a yon bagay, li p ap janm ba ou. E l ap tou senpleman, w ap wè se raje l pouse ladan l. Men nou menm nou chèche, nou chèche, nou karese tè a. Nou vire l, nou ba l manje, an retou fòk li ba nou yon bagay kanmenm. An nou pa dekouraje. A chak fwa ke ou menm ou gen yon posibilite pou kore yon lòt moun, pou ede l fè yon jaden, pou ede l fè elvaj, e pou ede l plante de pye bwa tou, pou ede l fè rebwazman, se sa Ayiti bezwen. Nou bezwen rebwazman, nou bezwen jaden, epi pou tout pitit li yo ka retounen lakay li. Lè nou rive, lè nou vin lakay nou, pou nou ka wè ke gen vi, nou p ap mouri grangou. 2 jou nou fè deyò a, lè nou vini, nou manje yon bon bout yanm. Yanm sa a m ap pale avè nou la, m pa mete angrè non, m pa mete angrè bay lòt bagay ladan l non, se pwodui byo, se angrè nou fè, se avèk, nou mete bagas kann, nou chache raje, kòm w ap wè la, ou wè sou chak bit yanm yo, ou wè sou chak bit yanm yo, nou mete fatra sou yo. Nou mete fatra, se li menm ki manje tè a. Se li menm ki ede tè a fè pou pwodui an, ki fè nou gen bon yanm sèk lan, ki fè nou gen bon malanga. Nou pa mete lòt vye angrè, se pwodui byo nou mete. Nou menm apati de fèy bwa yo, e de pipi moun. E nou chache dechè watè bèt, watè bourik, watè bèf, watè cheval. Nou pran l, nou pran l, nou melanje tout ansanm pou nou ba w yon bon rezilta. Epi demen lè w fin manje yanm sa, monchè, ou santi ou ventòm, ou ka goumen avè tout moun ki kanpe devan w. Ebyen, Jaden Karamèl, e se sa, se pou sa nou ap travay. Se sa nou chache pou nou ofri w. E pa bliye non. Like li, share li, epi yon lòt moun ava wè l, epi ya konnen kisa Jaden Karamèl ap fè nan zòn pa.